nous tient à excuser le grand public pou fason m ta santi yo deranje. Men ki pa t objektif nou. Objektif nou se te ranje plis. Ok. Ou konn sa etone m anpil, di fèt ke mwen anpil moun, gen plizyè moun ki deranje, pandan ke objektif mwen, se te ranje. Ok. Donk, enteresan. Donk, lè moun deranje, an tèm pwòp, an sosyoloji, ke l te gen rezon, ke l pa ta gen rezon deranje, ou menm avèk objektif sen ou te genyen an, ou just mande moun nan eskiz. Nou mande eskiz dèske gen moun ki deranje, dèske gen moun ki apreyande l mal. Men objektif nou, kòm nou toujou ap travay sou sa, se te ranje moun davantaj. E nou eskize tout sosyete a an jeneral, ke sa deranje yo, men objektif nou, se pa t pou deranjman, an oken sans. Okontrè, m se yon konseye konjigal. Chak ane, m fè joune avèk koup marye, ba yo fòmasyon kòman pou yo viv a de. E gen plizyè ane m pa ka fè joune akoz turbilans sosyete a, peyi a. Donk, nou fè de fòmasyon o nivo lokal. Donk, se yon fòmasyon rityèlman chak ane toujou fè rankontre avèk de koup, ba yo de nosyon pou yo kapab viv byen. Donk, òdinèman ane sa a, nan objektif plizyè moun, anpil, anpil moun nou gen aletranje k ap mande fòmasyon, nan tandans sa a, nou medyatize rankont lan, e nòmalman pou l rive jwenn yo dirèkteman. Ok, ok. Èske w la? Donk lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. E lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. Ok, ok. Donk, laprèv an nan byen si w al gade kantite moun lè n fin lage sa sou rezo a, anpil moun gade, anpil moun ap voye konpliman ban nou. Konsa tou, gen moun ki pa renmen n, donk nou eskize tout moun sa yo. Ok, trè byen, trè byen. E a remake, fò n di, moun k ap remake, moun k ap gade emisyon, alò, rankont lan, fòmasyon an, m santi ke w gon yon bon relasyon avèk pitit fi w la, m santi nou alèz. M t ap renmen nou fè yon ti pale. Kòman sa ye? Bon, èske se mwen ki ta pou pale anvan oubyen enjenyè Dutty? Bon, m pa gen pwoblèm pou m pale. Ok. Mwen leve nan yon fanmi de 6, 8 pèsòn. Papi avèk manmi Esther fè 6 timoun. Donk mwen leve nan yon gran fanmi. Depi lè m ap leve m piti, m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele agir dans le social. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè 6 al lekòl e pou n reyisi. Si m kapab yon enjenyè jodi a aprè le Senyè, se akoz de papa m. Donk yon timoun ki te leve papa l te kite l oubyen papa l pa t fè ka de li, jodi a l pa t ap menm parèt menm e si l te parèt li te ka fè gwo deblozay. Sa vle di pou ou menm se pa yon big deal pou papa w pran egzanp o milye de yon fòmasyon. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Ok. Mwen abitye a papa a. Ok. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Ok. Bon, wè, la, se byen. Se enpòtan. Donk, gon ti pwoblèm nan sosyete a, relasyon pè e fi prèske pa genyen. Relasyon pè e fi, prèske pa genyen. Pitit fi m yo, m regrèt, m oblije di sa ankò. Aprè madanm mwen, se yo menm ki mennaj mwen. Wè. Wè. M pa konn si w sezi. Kòman ou set up lespri w pou di sa w ap di a? Bon, kounya la. Non, paske ann desann pou kèlke moun ki ka pa konprann. Desann? Ok. Desann pou yo. Nan edikasyon familyal, lè w wè edikasyon familyal, ou wè ladan l edikasyon seksyèl, pou montre timoun yo ògàn yo, pou montre yo tout wòl ògàn yo, tout kòman yo fonksyone, e pou montre delimitasyon e ògàn yo genyen, e an menm tan tou limitasyon ògàn yo genyen, pou yo pa itilize nenpòt kòman. Ou montre challenge ki gen nan ògàn yo, ou montre relasyon ki gen ant frè e sè. Alò, ann di montre a, se pale, se pa Men, montre, sa vle di ansenye. Montre. M ka konprann ou, ou genlè pridan avèk lè tèm. Wi. M montre yo, m ansenye yo kòman relasyon avèk lè frè, avèk frè yo. M ap pran yon egzanp de Deti. Gon lè gran frè l ap frape dèyè li, epi l pa kontan. Antanke fi, li pa kontan. Li vin pote m plent. M di Deti, gran frè w se gran frè w. Li nan lòd li, li pa fè w anyen. M di si l bezwen tape dèyè yon fi, se ou menm ki nan kay la avè l. Li santi se ti sè w li ye, l ka frape dèyè w. M di si l al fè l sou yon fi deyò a, l ap pran nan zen. L ap pran nan zen. M di li pa fè w anyen de mal. Donk sa se tout sa yo rele edikasyon seksyèl. Tout sa yo rele edikasyon seksyèl la. Dakò? Mwen menm, pitit mwen yo konn ap pase bò kote m, m tape dèyè yo, epi lè yo gade m, yo ri. Swa yo vole sou mwen, yo jwe avèk mwen, etsetera. Sa yo rele anbyans familyal. Donk, pitit mwen yo, yo kouche bò kote m. Jiskaprezan, lè m kouche sou kabann, se plezi yo pou yo vin kouche bò kote m, pou yo dòmi bò kote m. Mwen menm tou, si yo nan chanm yo, m ka, pou m ba yo yon womans familyal, yon womans patènèl, m gen dwa al kouche bò kote yo, yo santi yo byen, yo kouche sou bra m. Sela vle di ke se mwen yo ka fè sa. Li poko gen mari. E menm lè li arive gen mari, womans sa m ba li a pap sòti. Abitid sa a pap sòti nan li. Yo konnen yo gen yon papa womantik k ap ba yo love, k ap ba yo afeksyon tand, afeksyon sèn. E sa fè l di w, li pa timoun. Sela vle di ke si se yon afeksyon ki pa sèn m t ap ba yo, m ta ba yo nan chanm, y ap di non. Paske m fòme yo, non sèlman yo gen kapasite, yo gen kapasite entèlektyèl, yo gen kapasite sosyal, men an menm tan tou, se sont des chrétiennes, des ouvrières du Seigneur. Dakò? Donk, an kèlke sòt, nou alèz, nou alèz. Si m nan chanm mwen, m an slip, li ka antre sou mwen alèz. Paske edikasyon m ba yo a, se de manyè ke pou lè yon gason deyò vin pale avèk yo, pou pa vin pot nenpòt bagay ba yo. E sa fè jiskaprezan, nan laj yo pase nan tout inivèsite Etazini, pa gen gason ki ka gaspiye yo. Se fòmasyon sa a nan objektif mwen m vle bay, epi pou m montre piske m prale m alèz a pitit mwen, e m ap fè yon fòmasyon de baz tout asanble a vrèman ap rejwi de fòmasyon l. M di m ap ba yo yon senp egzanp. Yon egzanp, yon senp. Pa menm egzanp pratik. Wè, yon senp egzanp. M ap ba yo yon senp egzanp. M di paske m t ap pale de pwogrè dans le mariage, gen anviwon 12 pwogrè dans le mariage yon moun dwe fè. Depi w pa fè sa yo, maryaj ou gon pwoblèm. Est-ce que tu vois? Ouais, ouais. D'autant plus, m t ap pale de romantisme. M t ap pale de plizyè sòt de romantisme. M pale de romantisme familial, M pale de womantism akademik, m pale de womantism, womantism konjigal, m pale de womantism seksyèl, m pale de womantism ministeryèl, m pale de womantism espirityèl. Waw! E tout sa m ap di la, anpil moun pa konnen yo. Non, bon, sa, ou mèt di l ankò. Bon, e fò, wi, se trè enpòtan. Donk, se nan womantis, lè m ap pale de womantism seksyèl, m di lè w gen yon madanm, ou gen yon mari, se pa sèlman yon sèl pozisyon nan womantis pou moun nan santi l, paske Bib la di pou w enivre w damou. Bib la di pou w pran plezi avèk fanm marye w, avèk mari w. E ou p ap etone gen moun petèt gen bagay li te ka konnen peche l ye. Men lè w vin fè fòmasyon an, w ap montre de bagay. Gen moun ki te ka panse peche l ye. Pitit mwen yo, m fòme yo, li gen pou l marye byento. Donk, m ba yo fòmasyon, m ba yo fòmasyon kòman pou yo, paske la sexualité, la bonne sexualité, se yon rejwisans li ye, se yon plezi ke li ye. Gen yon. Donk, w a eskize mwen, m sèlman fè yon demonstrasyon de yon pozisyon. Yon senp demonstrasyon. Yon senp demonstrasyon de yon pozisyon, yon mari ak madanm ka pran. Li menm, li konn fòmasyon m ba yo, li pran yo byen. Lè m ap pran ankò, men sa m di pastè Raphaël, mwen di etandone madanm mwen pa la. M ta pral poze w kesyon sa. Mwen di etandone madanm mwen pa la, ou gen pitit fi w. M gen pitit fi m la, m ap pran pou m bay demonstrasyon an. Ok. On demonstrasyon, m kapab di ankò teyorik. Teyorik, wi. M t ap renmen ajoute ke ou montre yon pozisyon, se pa yon afè two, two lou, paske mwen leve nan sosyete amerikèn. E youn nan konfli yo genyen, se ke kiyès k ap edike timoun yo seksyèlman palan? Èske se paran yo, fanmi yo, oubyen èske se lekòl la k dwe fè l? Lekòl yo ap batay pou yo fè l. Lè m leve lekòl, m jwenn yo vini avèk kou pou yo edike timoun ki nan sizyèm ane, timoun ki nan setyèm ane, timoun ki pa nan gwo laj, menm timoun ki poko menm fòme menm, yo fè kou a nan klas la, yo montre w diferan pozisyon. Lè yo montre m diferan pozisyon, m al lakay mwen, m kwè m t ap fè swa senkyèm ane oubyen sizyèm ane lè sa, ou, ya, anviwon tan sa yo, m al lakay mwen, m eksplike manman m sa yo fenk sot aprann mwen lekòl Etazini. Donk, edikasyon seksyèl la, se pa yon bagay ki nouvo, se pa yon bagay ki, Oubyen ki hors de sosyete a, kòmsi sa pa dwe fèt, etsetera. Donk, lè yo fè edikasyon seksyèl, yo fè l nan sans pa yo. Lekòl la, e tout sa yo te gen ladan l, ou ka imajine y ap montre yon timoun sa nan lekòl li, san konsantman paran l, san konsantman paran l. Epi, yon moun ki konseye konjigal, li vini, li montre legliz li, ke li grandi avèk, li montre, li ankadre, l ap montre tout sa, li gen kalifikasyon pou l fè l. Moun yo menm kalifikasyon nou, yo nou pa t konnen. L ap montre yo sa, epi sa se yon eksplozyon. Bon, èske se yon pwoblèm kiltirèl? Èske se yon pwoblèm de nivo sosyete nou an genyen? Èske se yon pwoblèm de konpreyansyon oubyen èske se paske se ou k fè l? Tout kesyon sa yo, nou ka poze yo, paske an reyalite, nou genyen yon entènot ki di, enfin, je réalise que seuls les blancs sont romantiques. M pa konnen si se yon fransèz ki ap gade l, m pa ka di w si se yon ayisyèn k ap viv an Frans, men m t ap li kòmantè li a pou l di pastè sa a, an fransè, li di pastè bravo, Très belle formation, e li vin reyalize ke sèl les blancs sont romantiques. Paske te gen anpil moun ki t ap pale anba live la, ap di c'est très bien, men nou pa t renmen sa, etc. Men li menm, m wè l konprann sa. M pa konn si se nan sosyete l ap viv la, m pa konnen kisa k te nan tèt li. Donk, sa vle di, èske se yon nivo kiltirèl, èske se sosyete a, èske se paske se pastè Amel Lafleur ki fè l, èske se pwoblèm sosyete, kilti, oubyen èske se ou menm ki pran egzanp lan, ki bay rezilta boum sa k genyen pou wikenn nan nan fen dane a, kisa k fè sa menm? Bon, lè w ap fè yon etid, yon etid sosyo-espirityèl, M pa kwè se sa m di a k gen pwoblèm. Vwala, fò nou poze kesyon yo. Paske. E ekskiz la se pa pou fòmasyon an ou vin mande ekskiz la. Non, m vini mande eskiz dèske sosyete a deranje. Vwala, vwala. Fò n fè presizyon sa a. Se enpòtan. Dakò? E ou gen dwa, m gen dwa konn, m konn kale yon, fwete yon pitit mwen. Lè fini m mande l padon. Ok. M mande l padon dèske. Se pa ke koreksyon an pa bon. Se pa ke koreksyon an pa bon. Ok, ok. Men ki fè ke kou a fè l mal. Ok. Kou a fè l mal, men objektif mwen se te koreksyon. Waw. Men yo la. Lè fini m pase men nan kou l. Waw. Nou pa fin bat nou di l rete kò w sou. Non, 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 non. Sa pa janm fèt. Sa pa, li pa edikasyon, pa fòmasyon. Lè w fin disipline yon timoun, lè w fin di li aksepte koreksyon an, se pase men nan kou l pou w montre l c'est un père, c'est un papa, c'est un papi, c'est un ami. Antouka, Pastè Armel Lafleur, sosyete ayisyèn nou an, li lwen. Paske sa w ap di a la, se la bonne pratique de nos, des parents haïtiens. Fin bat timoun nan epi deplase sou mwen la pitit, deplase w la. Sa a se bagay nou wè, nou wè souvan. Tandis ke ou pa konn sa yo rele psychologie de l'enfant. Tandis ke psychologie de l'enfant an, lè papa l oubyen manman l fin kale l, kisa l bezwen? Li bezwen retwouve l nan pye papa l, nan pye manman l ankò. Pou l di ce n'est pas un ennemi. Se pa yon ènmi ki frape m, men c'est mon père, c'est ma mère. C'est pour mon bien. C'est pour mon bien. Pitit fi m Dendy, m konn fin tape l, apre yon ti tan, li jwenn mwen pase men nan kou m, Dadi, n ap souri. Ok. Ça c'est la bonne éducation. La bonne éducation. Alò, nou gen yon pwoblèm nan sosyete a, jounalis Raphaël, sosyete nou an vrèman akayik.